Non men, men, sa m sot wè la men, m pa ka pale non men. Kisa? Ok, sote tèt mwen men. Sote tèt menm? Jan m te wè w t ap fè gèsè la, m konn si w t ap bon sou fanm. Ah monchè, m pa bay legen monchè, bon m konn kay fanm lan monchè, m pa bay legen men. Di men, misye te di li t ap jere fanm sa pou mwen, fanm an pot veye misye, m ba piti a menm, piti a menm. M ba li pa kenbe pase li t ap jere fanm nan pou mwen epi jou rive jou li. Oh yo, sa k gen la frè? Monchè, m pa wè w menm non. Ah, ou konnen frè, ou konnen frè, ou bless. Se sa ki bon menm. E sa ki bon, lè di te ka jwe Ah monchè menm, de bagay menm. Paske menm kòm an palan de metye a menm, m jwenn yon bon bras mon frè. Frè, w gentan konnen nèg pa toujou rete nèg pa frè. Yo, men bras la ye a menm. Ou wè menm, bon gran nèg frè, ou wè. Yon bèl kay bon bagay pou li ye menm se pou m jere yon wòl pou li menm pou m chache yon fanm pou li menm se gen lajan anpil menm. Pa gen danje frè. M ap lage dosye a nan men w. Yo menm pa gen danje frè. Men wè menn, wè sa l ap lage nan men w lan menn. Wè misye gen kòb menn. La menn, la menn wè fanm sa menn. Fanm sa ke m ap chache pou misye a menn. E fanm lan la menn, fanm lan gen bagay sou li menn. Epi tou menn m ap lage dosye a nan men w menn. Jere dosye sa byen menn. Afè ou menm, m chache menm paske m konnen ou ka jere dosye a. Ou konnen m ka jere sa. Wè menn, paske misye gen kòb. Kòb sa misye gen menn. Wè m ap bat pou fò a misye menn. Ok, pa gen pwoblèm menn. Paske menn misye bagay menn. Awè epi misye fon bon efò kè menn. Misye te, l ap rele yon moun menn. Misye kenbe telefòn nan tan la menn. Ah, yo kenbe, genlè li manke konn bagay yo byen. Ah menn, misye di l bezwen nèg prèske, genlè pa fonksyone avè m ankò, jan ke li di li bezwen nèg la menn, se vre ke misye pa fonksyone avè m. Men menn, m ap ba w misye menn, ou pase misye menn, frè. Konnen w pi gran pase m. Ou konnen gen kèk ti pawòl ke m pa konn men ti konn pawòl Ah monchè gen kèk ti pawòl sou mwen. Depi devan m rive men tout bagay rezoud men. Pa gen kòb pa fò fè wi men. Pa gen pwoblèm. Kòb pa fò fè men. M ap jere w frè. Ah ou konnen mwen menm son brasè men si ke m pa fonksyone a misye. Men jere w papa, depi w fonksyone avè m frè m ap jere w frè. Men pa gen pwoblèm mwen fòm nan la men. Bon dosye sa pou chache yon ti fanm pou misye. Sa bay men se pawòl la ou met sou mwen menm pou jare ti fanm nan pou misye ou konnen m gen kèk pawòl men ou pa gen pawòl pase. Ou konnen kòm ou te ka mete m sou kou men m ap mete w men kòmsi w ap kontan lòt bò men m prale m ap gen pou vini. Ebyen ok men epi tou misye alawechèch yon tou men ou ka nan mache w tou men li tou jwenn ou frè. Si l tou jwenn ou li plis bon toujou men. Ebyen pa gen pwoblèm frè, pa gen pwoblèm. Epi tou ou jwenn yon moun tou di menm se li menm tou pou m fè w konnen men. Wi wi avans. Ebyen ok men. E bay nan men men pou w fè pou raple m frè. Ebyen ok men. Koulye a bro, m jwenn nèg la pou misye kounye a. Kounye a la, misye pa ka nan mouda m men ankò men. Paske la men misye pa vle jere m tou men misye pran bagay men ban m ale men paske m p ap rete la non. Yo, ou konn bagay kowona la, se kowona. E sa k ap fèt la? Bon, ti lè m pa la bon men, ou konnen men, mache m ap mache men. E ou menm kote w ap lage w la frè? M pa konnen, kote m ta pran. Ou genlè ou gen fanm nan la, depi m jwenn m ap pran. Mwen menm frè, ti fanm nan men, mwen pa la wè men, mwen menm manke touye men frè. Epi pa ka rete nan men. Kounya la w prale dèyè l. Ah bon, mwen gen pa w ap wè la, mwen gen teni la m jodi a, m gen nimewo fanm nan men. Anben avè m. Ebyen m lage wi. E ou kwè manman l pa pre a menm? Si manman l pre a menm, si l rale manchèt sou mwen koulye a la, l ap tou koupe tèt mwen wi menm. Non, e ti gason m ye menm, m ap reseye m kanmenm, m ap rive sou li kanmenm. Bonswa. Bonswa. Kòman ou ye? Ou ka chita wè, silvouplè? Wi. Manman w pa la? Non. Kòman manman w ye? Kòman ti pa la? Li byen. Apre sa, m te vrèman etone lè m te kay ou a. Serye? Wi, m vrèman etone paske bon, e mwen ki koupe tèt mwen ba. Konn paske m te di w mwen koupe tèt. Non, men panse si manman w t ap reyaji konsa, menm si ou te di m li la wi, men m pa panse si l t ap reyaji konsa. Mwen menm tou. Ah, manman w vrèman reyaji mal, men pafwa depi ke m wè w la, m ap dòmi, prèske se ou menm m ap reve, prèske m pa gen dòmi nan je. Wi, paske pafwa m ap dòmi, manje m ap manje, se imaj ou ki parèt douvan m. Menm si ke m panse ke si se yon vrè lanmou, ke menm si manman w reyaji mal sou ou, m konnen sa ap reyalize kanmenm. Depi se pa ou menm, ou menm ou vle, m panse ke sa ap reyalize. Se nan tèt ou li ye, paske manman m frajil, m pa konn sa l fè. Ah, menm si manman w frajil, depi se pou mwen, sa pa. Ah, m ta swete sa paske, wè, depi se pou, menm si kwakèt sa, menm si manman w mete zam nan zòrèy mwen, manchèt nan kou m, yon sèl mo, m pa konn pou ou menm. Se te sa? E kòm ou di wi, paske mwen m prè pou m bay vi m pou ou, m panse ke ou menm tou konsa tou, ou prè ke pou bay vi m pou ou, dakò? M te anvi wè w pou sa k te pase a, paske sa pa t lojik pou mwen m te pridan ak vi m nan, men m p ap pran pretèks chita devan lari pale avè w fò w kot manman w. Non, m pa ni pou m al kot manman w, li mèt te kouri a ou te ka fè m wè a manman w, ou te prè mwen pou m prè m fè tout sa ke m prè pou m ale kot manman w. Kòm yo di tou, bay, lanmou pa gen rans sosyal, so, se swanye imaj ou pou yon lanmou, pa gen tout sa ki posib la m ap fè l. Kilè w vle fè m wè ak manman w? Ou ka ale la. Menm vle, men m ta swete w pale avè l pou l konprann ou tou, pou l pa reyaji menm jan ankò. Ok. Reyaji menm jan l te reyaji a paske m te pa pale avè l, èske w padone m? Wi, m padone w. Dakò, m padone w pou sa k te pase a, dakò. E tou, m panse ke tou ou menm w ap padone m tou pou jan ke m te vin pale avè w la. Menm si ke manman w reyaji konsa, mwen, m pa t met sa nan tèt mwen mal. Ok? Anben ok. Ale wi, paske se ou m te anvi wè. M swete w al kay manman m pou pale avè l. Mwen m ap fè sa, dakò, m ap fè sa. E tou a rele m tou, e tou, kòm mwen m gen nimewo w, m ap rele w tou pou m di w kilè ke m ap fè sa. M panse ke nan jounen m ap tou fè sa. Kounya, jwèt nan men m. Fò mwen fè toujou ke m ay tounen devan manman. Men e rive a menm a koulin sa, m pa konn sa ke m pral fè. Men, se ti gason, e m ap met jènjan nan mwen, epi tou pou m jere sa. M p ap rete la non. Bon m ale. Se manzè m te anvi wè m ki wè m. Bon m al di sa. Pitit mwen, n ap pati wi. Papa, kote n ap prale la? M ap moutre w yon bon bagay patwon m achte la ankò wi. Ok papa. Mwen yon bèl bagay patwon m achte ankò. Ou wè bèl bagay ki nan man nou. Bagay moun sa yo k ap bay levanjil deyò a, m prèske pa ka wè yo menm. Depi m jwenn yo, m ap eklate yo devan. Levanjil la, depi m tande yo, m ap kase dan yo. Pa bezwen wè yo pase bò kote m menm. A vin di m nesesite yon bagay. Kisa m nesesite? Anyen. Ou gen rezon wi, tout bagay sa yo bèl wi. Men moun ka, ou gen rezon w ap di moun k ap bay levanjil yo manti y ap bay yo. A men pitanm nan tounen yon lòt jou pou m ka moutre w plis bagay pouki m apre kite w lakay sè an gen m kote yo. Ok papi. Oh bonswa sèm, lakay ou m ta kwè la wi m kite pitit an an pouki m apre kote yon moun. Bon soti m tap soti la wi frèm. Men an men sa m ta di w èske ou ka al ansanm avèk mwen kote wa prale a san m pase ma retounen chache lakay ou. Wi a pwoblèm non frèm m pral ansanm avèl. Pral ebyen ok m pral ansanm avèl. Ok papi pa rete. A men ok ou deja konnen m pap janm kite w deyò m ap vini. Ok papi. M ta pwale wi nap tou ale byen apre na tounen ankò. Ok.